Mwen w ap atake. Men, avantaj ke m genyen, ni ou menm, ni moun ki ba w djòb la, nou toulède pè m. Sèl anba live mwen nou ka fè l. M ba nou defi vin devan lakay la la vin fè l. Nou pap kapab. Anmweyy! Se pou m di nou, afè de referandòm, nou wè Jovenel ap pale la, se bouda Nini. Depi l te fin prete sèman sou konstitisyon an, bon. Gon moun ki di tout palman gen batay. Efektivman, depi se palman, se, gade, se yon asanble mozayik li ye. Gon moun ki di tout palman gen batay. Efektivman, depi se palman, se, gade, se yon asanble mozayik li ye. Palman se yon asanble mozayik li ye. Sa vle di, se diferan tandans politik ki anndan espas la. Gen dwa gon pwopozisyon m fè jodi an, epi l pap bon pou ou. Pwopozisyon sa pase, l ka bon pou lwès, epi l antere m mwen menm nan nòdès. Fò m goumen pou sa pa pase. M pa ka kont li. Paske mwen m gen dwa ap defann lwès, m wè gon bagay k ap bon pou lwès, epi pandansetan, li pap bon pou. Se sa k fè, lè nou gen tèks de lwa yo, fò nou fè deba, fò n mete yo, fò n rankontre sosyete a. Ou pa vote yon lwa san ou pa rankontre sosyete a pou pale avè l. San w pa chita moun dwa zimen yo pou konnen pa rapò a dwa moun, kisa tèks sa a li menm, kòman yo konprann li. Gen de nèg k ap pran pòz pele yo k fò yo. Bon m ba yo defi rantre nan palman pou yo wè kijan y ap sòti lèd. Ka yo pa konn sa k palman. Yo gon mòd yo di w o ou te dwe kite deba fèt. Nou konn sa k deba nan palman? Ou pa konn sa k deba nan palman. Ou konn regleman enteryè palman an? Regleman entèn nan, li di w depi deba a kòmanse gon grenn jan pou l fini, s on vòt wi. Ò men mwen menm ki konnen vòt la s on vòt peye, m pa dwe kite deba a fèt. Depi vòt la peye, deba p ap fèt. M ap kraze l. Paske depi m antre nan deba, m dakò. M dakò yo kòche pèp la. Sa yo pa gen moun ki pral vin di nou yo, se mwen k ap di nou yo. Se mwen k pou eksplike nou yo. Lè nou wè yon bagay a distans, nou di, oh, misye pa t dwe met bagay yo deyò. Nou konn poukisa m te mete yo deyò? An, yon seyans ap fèt, tout maykwofòn, tout mikwo pou mwen menm pou m ta itilize yo, ou konn sa yo fè? Yo dekonekte yo, yo retire yo. Epi tout nèg ki nan majorite k pral vote pou prezidan, yo ba yo yon mikwo san fil. Lè m rantre anndan sal seyans, mwen menm se mizisyen m ye. Premye sa m fè, m gade sal la. Lè m gade sal la, m wè gen 2 spikè ki flay anlè. M di, o, pa t gen spikè ki flay. Otomatikman gen spikè ki flay, gen yon plan ki chanje nan son an. M al verifye. Lè m al verifye, yo debranche tout mikwo yo nèt. Epi kounye a, chak nèg ki pwòch Jovenel yo gon mikwo san fil. M ta pral ret la nan mikwo m nan, m ap frape pou m di, non, non, non! Pèsòn pa t ap tande m, nèg yo menm avèk mikwo san fil yo. Sèl jan pou m pa t kite yo kòche pèp la jou sa, fò m te mete tout bagay yo deyò san m pa t kraze anyen. Ou wè aprè yo remete yo anndan ankò pou yo fonksyone. M mete tout bagay deyò, nou leve yo, nou pote yo mete deyò. Ou konprann? Paske m pa t ap kite pèp la pran kou sa. Lòt bagay ankò yo fè. Lè m rive nan sal seyans, lè m rive nan seyans, dwe gen yon sal seyans. Lè m rive m wè 3 sal seyans. M di o, pou gen 3 sal seyans, Kote 3 sal seyans sa prale? M ale m di prezidan kot seyans la ap fèt. Prezidan an vini, li chita nan yon sal, li depoze liv li. Nou di bon, pliske se la l depoze tout bagay li, nou wè laprès gentan rantre nan sal la, yo enstale, nou di se la l ap fèt, epi nou chita. Epi pandan nou chita, nou tande yon vwa ki di, mesye nou pran! Nou mele mesye! Lè nou fè sa nou kouri. Seyans gentan pral fèt nan lòt sal pandan yo kite nou la. Epi se lè sa te gen militan nan lakou a, te gen ti rasta, ti rasta kouri rantre nan sal sa, li di bon, m prezidan sal sa. Pliske nou kite nèg yo chita lòt bò a. Nou ba yo yon kou, bon sal sa li menm, lòt sal sa m prezidan l. Men kijan ti rasta te fè monte kote nou te wè l la. Men yo pap di nou se 3 sal seyans yo te fè jou sa pou yo te twonpe nou. Premye bagay m vle nou konnen mòlòlò pa al nan palman. Pase tout sa m ap fè la yo, yo konnen si yo te manyen m, m te ka deranje yo tou. M pa vyolan. M pa vyolan ditou. Batay se dènye opsyon pou mwen. Batay kò a kò se dènye opsyon pou mwen. Men depi yon nèg kite m rive la avè w, wè depi yon nèg goumen avè m, n ap goumen chak fwa nou kwaze. M kwaze avè w nan legliz, m veye w devan legliz la, nou frape ankò. Nan foutbòl, nou goumen rèd. Pase Fòk nou goumen chak jou pou jiskaske m bat ou byen bat oubyen w kraze zo m nèt. Men afè de kapon kòmsi pou m nan yon seyans m ap defann pèp mwen pou nèg konprann ou pral vin frape m. Ou t ap frape m chak jou. Se sa k fè w wè tout nèg te pran prekosyon avè m paske m te toujou di l nan reyinyon m di mesye m ap pran klòch, m ap rale klòch. M ap pran pòt vwa, men m p ap janm tire kou sou yonn nan nou. Nou konn poukisa? Paske lejou nou yonn nou tire kou sou mwen, m ap twa ka mò nou. Yo respekte prensip la, menm si w tande y ap pale, pa gen yonn ki janm tire kou sou mwen. Mwen menm tou, sa w pa vle moun fè w, ou pa fè moun li, m pa tire kou sou yo tou. Gen moun lè y ap pale, y ap voye monte. Men, nou konnen se sèl jan pou m te sòti jan m sòti a. Paske gen de kote ou rantre pyè ou tèlman pran labou fò ou ti voye pye w deyò wi pou pye a sòti. Se sa pye a ka rete nan labou a wi. Konprann? Gen de sakrifis ke m fè m pa bezwen eksplike yo. Men, menm jan yon jou jodi a nou konnen gen de bagay ki te pase. N ap konnen yo tou. Gen moun lè y ap gade m yo jije m. Pa egzanp, gen yon bann militan ki rantre. Yon bann militan ki rantre a yon dlo ki rele ti santi yo lage anndan palman. Jou sa yo lage l se paske yo pa t vle gouvènman kabrit la rantre, yo lage l nan sal yo. Nèg ki te al vann vòt nan chanm bas la, yo di se mwen menm ki te vini, depi yo wè m ap pale yo pase bayakou. M pa gen pwoblèm pou rele m bayakou depi se pou pèp mwen. Bon, wè, m ap redi l la jodi a. Gen moun, kote y ap dòmi an se la yo twalèt. Anndan sosyete a. Sosyete a fèmen zye sou sa. Gen moun, kote yo manje a, a kote yo twalèt la, se prèske menm kote. Gen moun ki pa menm gen latrin, se nan sachè y ap fè bezwen yo. Sa vle di moun yo ap viv a matyè fekal la chak jou. Pandansetan, moun sa yo, yo vote nou pou nou ede yo chanje kondisyon lavi yo. Olye nou chanje, ede yo chanje kondisyon lavi yo, se vann n ap vann vòt yo. Bon, mwen menm, si se mwen ki t ap bade, se pa bade m t ap bade sèlman. M t ap gade nan tout cheve yo m t ap mete l. M t ap mete l nan tout cheve yo, nan tout pye pantalon yo. Wè pèp la li menm se ti dlo santi l lage, se pa sa m t ap mete. Depi m te pran wout sa, m t ap mete l nan tout do, tout chemiz, tout vès. Pou m raple nou ke gen moun ki vote nou, k ap viv ladan. Gen moun ki vote nou, k ap dòmi leve ladan, ki pa gen lechwa. Si se pou sa PHTK rayi m. An m ba PHTK fè l rayi m konn al manje lakay nou. M konn vòlè avè nou. Dayè nou pa nou si nou te gen dosye pou mwen m konnen lè konsa m pa t ap egziste ankò. Sèl sa nou ka di. Nou ka fè manti, bay manti sou mwen. Kreye vye pawòl. Wè pèp la li menm se ti dlo santi l lage, se pa sa m t ap mete. Depi m te pran wout sa, m t ap mete l nan tout do, tout chemiz, tout vès. Pou m raple nou ke gen moun ki vote nou, k ap viv ladan. Gen moun ki vote nou, k ap dòmi leve ladan, ki pa gen lechwa. Si se pou sa PHTK rayi m, an m ba PHTK fè l rayi m, m konn al manje lakay nou. M konn vòlè avè nou. Dayè nou pa, nou, si nou te gen dosye pou mwen, m konnen lè konsa, m pa t ap egziste ankò. Sèl sa nou ka di, nou ka fè manti, bay manti sou mwen, kreye vye pawòl, pawòl san sans. Lè a rive pou m di pou kiyès Ann, lè a rive pou m di pou kiyès Ann t ansent wi. Lè a rive pou m di pou ki nèg Ann ansent. E lè m fin di l, m konnen peyi pral kraze paske. Monte live la pou mwen pi wo toujou pou m lage l. E m se grenn moun ki toujou anon, ki toujou fè live san m pa anonse. E live mwen toujou rive nan nivo. Se bèl bagay. Sa vle di nou pa bezwen nèg etchenmay vin pale pou nou. Nou pa bezwen nèg etchenmay vin voye monte pou nou. Pataje paske m pral lage nouvèl la. M pral lage nouvèl la. E m pap lage l a sa l ye la non. Fò l file monte pou m lage l. Nerline Valcourt. M pap lage l jan l ye la non. Li bon wi, men m vle l, m vle l, m vle l ale pi wo. Gen de sèn nan I Love You Anne, avan m pale, gen, m pral di nou gen de sèn ke m jwe, se lè m fin jwe yo, m regrèt ke m te ak, jan m te ak. La m kite pati istwa politik la, kounye a nou pral pale kòm atis nan bagay. Gen de sèn ke m te jwe nan Anne, lè m fin jwe fim nan ke m te regrèt enfiniman. M pral di nou yon sèn ke m pa t renmen. M jwe l, men lè m fin gade We Love You Anne, m di kèt, poukisa m te jwe, poukisa m jwe l, paske l pa mwen. Paske lè w ap jwe yon fim, gen de, menm lè gen yon maksimòm bagay ki p ap nan ou vrèman, men gen de bagay tou, ou gen dwa kategorikman di m p ap fè l. Men m pa t vrèman prete atansyon avè l, se sa k fè m te fè l. Pa egzanp, gen yon sèn kote Anne te vin kote m, epi lè Anne prale, m di Anne, bon, m pral nan repetisyon, ou konnen m pral jwe, epi kounye a m pran yon kòb m ba li, m di men pran taksi. Nan tanperaman pa m, m pa t ap lage Anne mwen nan lari. M pa t ap lage l nan lari. Se pa ke m gen pwoblèm avèk moun k ap pran taksi ditou, se pa sa. Men, m te parèt yon ti jan pa rafine nan sèn sa. Gade, yon nèg ki di kokorat ou fimen bòz twòp. Kòmsi se sa pou yon nèg di, e li ekri l 20 fwa. Kòmsi pou yo ba w travay pou se sa w ap repete. Pou yo ba w fè yon djòb dèyè yon konpitè, m pral screenshot li, m lage l pou m montre patwon w men kisa w ap mache di. Di bagay ki solid, bagay ki ka demantle m. Fò w di bagay ki ka demantle m. Paske patwon w ap fimen krak. Lè l wè w di m fimen bòz, li pral di sa a se yon afè. Si, bon, patwon w nan fimen krak. Epi kounye a ou menm w ap di yon lòt fi fimen bòz. Anmwey. Tout sa mwen di Anne, yo di se sou blòf mwen ye. Sa k fè m mal la, se lè m ap pale avè l, yo kale l, yo di m se yon rude boy. Oh. Enben, timoun, men pou kiyès Anne ansent? Pou di moun fim yo pa anba live la. Si yo, si y ap fout mwen deyò nan ekip la, nou k ap koz wi, paske m te di m p ap di l, Nerline Valcourt di m di l, Lunie Joseph di m di l, ban m wè konbyen moun ki di m di l ankò. Ban m wè tout moun ki di m di l yo pou lè bagay la gate pou m site non nou. Gon nèg ki di sa Bicha fè w ka pase pou Anne. Monchè, misye te maltrete m pou Anne, men jan misye vin lage bagay yo pi devan, ou vin wè misye pa t, misye se fòm tèt pa m li pa t renmen. Li gen yon modèl bagay li te renmen. Men sa ki pi sinik nan bagay la, se ke pou moun nou panse Anne ansent, ansent nan, e pa li. E pa li. Ou tande? Ronito Edmond di m lage l. Tèlman yo renmen zen. Pato di lage l. Li di Joseph, li di Joseph di lage l. Kazo di lage l. Enben, pataje live la. Paske m vle mesaj sa rive lwen paske lè m fin di l, m pral peye pou li. Lè m fin di pou kiyès Anne t ansent, yo pral di m pa t dwe di l, m te dwe kite fim nan sòti avan. Eh gon moun ki genlè gen son wi. Celestin Sylvia genlè w gen son wi. Eh! Li di Joseph fè respè w tande. Sèlman m poko di anyen non. M poko di anyen. Humm. Wè e wè wè Chloé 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 humm m plenn papa. M salye Daline Cantave ki monte la, zanmi nou, sè nou, moun nou ki toujou ap ri, li gon bèl souri, gwo bagay, bon moun. Nerline Valcourt di timoun pataje laj la souple paske m bezwen konnen pou kiyès Anne te ansent. M gon mesaj m wè la. M gon mesaj m wè la. Se yonn nan moun nan staff la wi ki di m Kato pou di wap fè sa vre wap touye nou wi. Bon e moun yo m gentan pwomèt. E moun yo m gentan pwomèt map di yo a. Hein? Gon moun nan ekip la ki pase anba live la la ki di m Kato, li di m Kato, si w fè sa ou touye nou. Si w lage l ou touye nou. Paske se sa tout moun bezwen konnen. Pou kiyès Anne te ansent? Ay Daline Cantave yon ti diri 100 pay. Bon, men towo sa menm sòti kote l sòti l di Kato pale vit paske mwen m bezwen konnen. Towo sa menm di m se pou pè Demeran. Bon, humm, m p ap di anyen papa. Kenbe afè m la toujou. Mwen lage live la sou 50 gwoup. Tout moun te panse se te pou yonn oubyen lòt Ann ansent. Èske nou pwomèt mwen sa ap rete antre mwen menm avè nou ki anba live la? Nou p ap pibliye l? Hein? Yo mande m kiyès ki te ekri. E pa Teriel ki la? E pa TT? Ah monchè TT. Men TT anba live la. TT pandan w anba live la m pwofite di w felisitasyon pou emisyon yè lan. Byen antandi ou toujou fè bèl show. Men yè ou te tèlman ou te tèlman move TT. Non sèlman moun yo atravè radyo Zenith ap tande w nan tout kwen peyi an. Epi live la. Ou pap travay jodi a TT? Voye yon ti tèks mwen. Ou pap travay jodi a? Èske ou pap travay jodi a TT? Chloé. Chloé.